Lè m di nou se lakay mwen pou m rete, pou m viv. Sa se yon tchaka k te prepare. Mayi nou bouyi, byen bouyi. Tchaka a pral fèt. Nou defriz li. Kounye a pou n al fè tchaka. Men mayi a. Tankou se yon eponj ou lave asyèt, you guys. Gade. Men mayi a. Mayi wi ki nan men m la. Yon mayi k bouyi. E pa yon mayi ki te pran tan tou non pou l te bouyi, pou m byen di w. Gade. Men sa moun ap manje nan peyi etranje. Nou menm k ap tiye tèt nou pou vini la. Men ni, men ni. Yon mayi kase. Pa sa cheri? Yon mayi kase ki bouyi. Men ni. Ou wè? Men eponj lan. Kisa moun sa ap manje isit menm? Sa sa ye chay, sa sa ye la? Joumou an? Men joumou an wi. Ou wè joumou an? Sa sa ye k sou li la? Yon epis. Men po joumou an. Ou wè? Men joumou an. Men joumou an. Èske nou wè kòman moun yo ap viv isit? Mwen menm peyi sa se pase pou m pase ladan l. Pa gen yon tonnè kraze k ap fè m tounen ladan l. Men ni cheri m nan, men ni. Yon mayi ki kase, ki bouyi pou fè yon tchaka. Tchaka al nan frijidè jodi, demen pou l prepare, lè l fin defriz men sa l ba nou. Fatra. Welcome to USA you guys. Bienvenido. Men sa n t ap chache a.